fanatik nou yo, ebyen nou tap mande feyton, ebyen nou potel ba ou, ann swiv pral gen bagay. Kilè l ye la w ap dòmi an? W al mennen pitit la lekòl ban mwen? Mwen men se mwen menm ki ka mennen timoun nan lekòl. An palan de sa, kilè w ap voye m lekòl menm? Kisa w di m la? Talè m pa achte yon talon? Votre attention silvouplè. Ki bagay sa, klas ap travay epi ou menm wap jwe? Aza yap jwe dèyè a madanm. Oh Aza nan klas pam nan menm? Sa ti gason sa gen la? Sa w oblije bosal konsa? Bon jodi a la w pap deplase sanm pa gen nimewo. Gen yon sèten de Anne. Annie? Ok. Kòman w fè pran l nan mitan ane an? Bonjour classe, je suis Annie. Manzè, an bon e fon ti renmen avèm. Talè banm di w, ou pa konn mezi pye w? Ou kwè se lekòl moun yo mete m, se chan ou ye, ou wè m sanble w? Qui peut répondre s'il te plaît? Moi, le 4e 1776. D'accord, bravo Annie, assieds-toi. M remake m pa wè zanmi w lan lekòl lan jodi an. Li pa vini? It is. W ap jis remèt li sa mwen silvouplè. E jodi a l ap tou bay li a? Woy! M poko fè nou! Woy! Ou pa konn vòlè nou, m gentan nan biznès la wi. Bonswa ak tout fanatik an, byenveni sou chanèl Fed Banm Ri tou an pou yon lòt bagay. Ebyen jodi a la nou vin prezante w yon feyton, feyton sa ki se lanmou lekòl. Fanatik nan lanmou lekòl ou pral jwenn anpil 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 bagay depi w wè feyton sa pase sou chanèl Fed Banm Ri tou, ebyen ou mèt prepare ou mèt kwè konnen gen bagay. Ebyen donk fanatik feyton sa son feyton ki pral kòmanse ap difize sou chanèl Dedley 07 lan kote ou ap jwenn link chanèl sa anba videyo sa si w potko ale abòne pou abòne epi peze ti klòch lan pou ka resevwa notifikasyon depi le moman ke yo lage epizòd lan pou kapab enjoy ou e wap resevwa l kanmenm. Epi fanatik jan ke nou wè a, nou wè depi sou prezantasyon feyton an e nou santi gen bagay ladann, sa se Twouket la, chay la dèyè. Pral gen bagay, elèv lekòl pral fè bagay, pwofesè lekòl pral pran bagay. Wè, gen bagay, gen bagay fanatik, ebyen mèsi avèk ou menm ki te reste sou chanèl Fed Banm Ri tou an, ki tap swiv nou, ebyen jounen jodi a nou pote feyton sa pou ou, pou al dekouvri l ansanm avèk nou. Al dekouvri feyton sa ansanm avèk nou fanatik sou chanèl Dedley 07. Pa bliye pa rate abòne e pa bliye aktive klòch ou pou w kapab resevwa notifikasyon. Fanatik nou konnen depi gen bagay, depi se jèn k ap fè yon aktivite, yon travay ki pou ankouraje nou, ebyen se depi se sou pozitif ebyen nou menm nou la pou nou sipòte yo. Ebyen donk nou la n ap sipòte tout moun ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab reyalize yon bagay pozitif ebyen fanatik nou la pou nou sipòte yo. Ebyen se nan menm moman sa, nan menm okazyon sa n ap envite w ale ankouraje yo, sipòte yo mezi ke w kapab pou w kapab ede yo grandi e rive kote yo vle rive a. Ebyen mèsi anpil ou menm ki tap gade videyo a, se te yon reyèl plezi e pa bliye, pa bliye wap jwenn feyton sa, bon bagay sa sou. Chanèl Dedley lan 07. Ebyen, orevwa fanatik, n ap wè nan yon pwochèn videyo.